gen yon moun k ap rele w nan telefòn chak jou, ba w presyon, oubyen moun sa ta vòlè telefòn ou, ou bezwen gen kontwòl moun sa. Ou bezwen lokalize moun sa pou wè ki kote l ye, nan ki pozisyon li ye avèk telefòn sa, moun k ap ba w presyon oubyen ki ta vòlè telefòn ou. Depi w gen nimewo sa lan tèt ou, w ap kapab jwenn moun sa byen rapid. Se videyo sa m pote pou ou jodi a. Pran ti chèz ba w chita, mwen pral ba w tout detay. Mwen di mèsi avèk chak moun ki te abòne avèk chanèl la, a chak moun k ap gade videyo sa, m ap mande nou pataje videyo a bay plis moun yon fason pou kapab ede chanèl la avanse pou pi devan. M ap mande avèk moun ki poko abòne ak chanèl la, si se pou premye fwa ke w ta tonbe sou yon videyo sou chanèl sa, premyèman kisa w ap fè, w ap kite yon like. Apre sa, w ap wè yon bouton ki make s'abonner oubyen subscribe. Li ka make lòt fason tou, peze l. W ap vin wè yon ti klòch, apre w fin peze subscribe la, w ap wè ti klòch la parèt. Aktive ti klòch la, retire l nan pèsonalize, mete l sou tout. Se yon fason pou chak grenn videyo ke nou poste kapab rive jwenn ou an premye. Ann pran yon ti poz, n ap tounen. Mezanmi, ou gen telefòn ou ki pèdi. Pandan telefòn ou pèdi, mwen te di w sa deja, ou bezwen gen kontwòl telefòn nan, men kisa w ap fè? Oubyen si yon moun ap plede ba w pwoblèm, ba w presyon, ou bezwen wè pozisyon moun nan, ki bò moun nan ye, tout bagay sa yo, se trè fasil. Ou prale sou navigatè telefòn ou an, kèlkeswa telefòn ki nan men w lan, ke li te yon Android, ke li te yon iPhone, ou prale sou Chrome oubyen sou Google, ou teke l epi w ap fè rechèch mo sa, Telol. M pa konn kijan li pwononse an anglè, men mwen di w Telol. Telol la, ou klike l epi w peze rechèch. Ok. Peze rechèch. Ok, li vin prezante konsa. Nòmalman, kisa w dwe fè? W al chwazi bon. Pou chwazi bon an, ou ale anba kote ou wè ki make Teloz, epi ki gen yon ti siy, yon telefòn, li tou de wouj. Se pati sa ki bon. Pa bliye, li ba w lòt kote, se pa yo. Se pati sa. W ap wè lòt pati anba sa yo, se pa yo menm. Sa se nan pati sa la menm ou prale. W ap teke l. W ap teke. Li vin ba w pati sa konsa, li vin ouvri yon paj konsa pou ou. Pa bliye rechèch sa w ap fè a, se si telefòn ou ta pèdi oubyen yon nimewo ke ou bezwen gen kontwòl. Oubyen si w bezwen gen kontwòl telefòn ou ki pèdi, bezwen gen kontwòl nimewo sim ou an ki sou telefòn nan, ki kote moun nan ye, ki kote moun nan ap sèvi avè l, w ap vin la. Kote w wè make sezi un numéro, w ap teke l. La m gen nimewo telefòn sa ke yo te vòlè l pandan m te nan travay, yo vòlè telefòn nan. Epi m ap teke l nimewo a, oubyen m ap ekri l, pa m nan te tou afiche paske m te fè rechèch la deja. Ou menm si w poko fè, w ap ekri l avèk tout aryè kòd peyi kote w ap viv lan. Mwen teke dwèt mwen sou li, epi mwen peze pati sa sou bò dwat lan, pati rechèch lan. M teke l, kounye a la, li afiche nimewo a, li di nan ki peyi nimewo a ye. Ou wè tout bagay de nimewo telefòn sa. E m pral montre w kote w ap wè nan ki pozisyon moun nan ye, ki kote moun nan ye avèk telefòn, ki kote moun nan abite. Ok, nan ki zòn moun nan ye avèk telefòn. Pase dwèt ou. Ou monte. Epi lè w rive la, ou wè kote ki gen ti siy telefòn nan la, kote ki make Vila Altagracia, se la moun sa ye avèk telefòn nan. Ok, klike, ou wè la make cliquez sur la carte pour l'agrandir. Ok. La ou wè pozisyon à proximité de l'app lan. Men kote l ye. Nan men vil kote l ye a. Ou wè. Ok, se la li ye. Ok, mwen di mèsi avèk tout moun ki t ap swiv videyo sa, mèsi anpil. E pa bliye kite yon grenn like epi pataje videyo sa bay plis fanmi, plis zanmi, pou yo kapab jwenn li tou, paske l ap bon pou yo. Mèsi tout moun, babay, a la pwochèn pou yon pi bèl, pi bèl videyo. Tchaw.